M wè tout medya ap poste, ou konnen Watson? Pi piti pami gran yo. Alèz. So m wè tout medya ap poste. Sa vle di kote misye nan yon pwoblèm la ansanm avèk polis, gang, bagay sa yo menm. M te pran, m te gade yon bagay konsa sou rezo a, men m pa te konprann kòman bagay la te ye byen. Esplike m byen, m pa konprann. Bagay sa menm se yon bagay k ap sikile, m wè tout medya ap poste l. Men bagay Watson nan, men kòman li ye. Ou konn an Ayiti, depi se yon jèn k ap fè efò, sa vle di ki gen yon talan, pèp la pa vle w avanse. E sa fè majorite. Se pa pèp la ankò non. Pafwa se bandi yo, paske pèp la se yo ki fè, ki ba atis yo sipò, konprann wi. Se pèp la ki fè mizik yo fè hit, pèp la pa vle sipòte w. Pèp la vle sipòte w. Pafwa tou se bandi yo. M pa fin di bandi yo non. Depi se moun ki pa vle w avanse, gen de fwa gen moun ki pa vle w avanse, e pa bandi li ye. Ou konprann sa m vle di w la wi? Non, e pa paske moun ki egri ak pwojè w ap fè a, ou konprann wi. Ya, egzak. Bon, w jwenn pawòl la. Vle di moun ki egri avèk pwojè w ap fè a, moun ki pa vle wè w la, e pa vle moun. Pafwa menm, se menm moun ou soti ba avè yo a, ou grandi avè yo, se yo ki pa vle wè pwojè a grandi. Ya, se sa menm. Ou konprann sa m di w la wi? Ya. Pawòl ap sikile menn kote jèn atis sa menn, li fè, kote soti dènye mizik li a, kote li di konsa l ap bay vag, kote Asap, kote H-Taliban, sa vle di menn bagay la vrèman danjere mesye. Mwen misye te prezante yon ti bout nan mizik sa. Men mizik sa lage deja oubyen? Li lage, li lage. Fò m al tande l. Li lage. Si yon moun ou poko al tande l, so m ap envite w al tande Watson. So misye gen anpil talan. E misye se nèg Okap li ye tou. Nèg Okap. Si l te Pòtoprens, m konnen nèg yo te kill li deja. Nèg yo te fin fè l pase tankou Asap non. Nèg yo t ap fè l pase tankou Asap. E nèg la Okap, Ayisyen. Nèg yo fè l pase tankou WhatsApp. Yo, fò bagay sa sispann Ayiti men. Paske lè ti jèn nan soti ba, li pa nan move bagay epi ap fè mizik, y ap bat pou l ede fanmi l, ou sipoze kite l avanse nòmal, ou konprann wi. Ya, se sa menm, pase pou m byen di w, jèn yo se yo ki krèm peyi a. Alèz. Si mwen menm jounen jodi a, m p ap viv nan peyi a, m ap viv nan yon lòt peyi. Si se nan peyi m te ye, m t ap santi m pi byen. E sa m t ap fè a, li t ap bon pou peyi a. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di blan, kòman peyi blan avanse? Anpil moun konprann peyi blan. Si tout blan al ann Ayiti, kòman w panse peyi blan pral fè avanse? Tout ameriken al Ayiti, kòman w panse Etazini pral fè avanse? Sa vle di nou menm Ayisyen, nou se Ayiti. M pa vle di bagay sa non. Men èske, kòman w di, sa vle di bandi oubyen leta ki vle fè misye bagay sa w ap pale a? Toulède, sa vle di toulède ansanm, kote bandi, leta, sa vle di toulède vin soti, yo chak vle yon pati. Sa vle di menm jan, lè bay Asap la, ou tande yon polis fè l al jwe, epi lè apre le polis, li te mennen l tounen, ou tande nèg la mouri. M gen vye ide k ap pase nan tèt mwen. Ki ide? Gen yon ide k pase nan tèt mwen. E ka se yon papa piti. Kòman li te fè? Kòman mizik la te rele? Kote misye te vle renmen ak bèbè a, e ka se papa bèbè a. Ki vle kill misye kounye a. Malgre l renmen bèbè paske l pa pale a. Men kounye a yo vle kill misye pou bèbè a wi nèg. Yo vle kill misye pou bèbè a. Watson veye w deyò a nèg, veye w. Watson, so, n ap voye mesaj sa pou ou frè m. Veye w. Nou vrèman sipòte w. Si w rantre nan telefòn mwen la w ap wè mwen gen nenpòt 3 grenn mizik. A m tande tout mizik yo men m gen nenpòt 3 grenn mizik. So yo, m pa fè videyo a tèlman long. Ba moun sa yo yon konsèy pou yo kite jèn yo avanse. Mwen konsèy m bezwen. Bon, sa m di la. Konsèy m ap ba nou. Se pa mwen k bezwen non. Konsèy m ap ba nou. Pèp ayisyen. Pèp ayisyen. Lè nou di pèp ayisyen. Se jèn k ap travay. Si m fè konsa, m ladan. Se jèn k ap travay, tout moun, nou pèp ayisyen, nou, premye pèsòn di pliryèl. Sa vle di, jèn nan ap avanse, l ap fè mizik, depi se pa zam li kenbe, toujou ede l, ede l, sipòte l, ankouraje l. Ankouraje l. Li lage yon grenn mizik sou YouTube, ale gade l, ou gen megabay, ou fè entènèt, ale al gade l. Bay like. Like, kòmante, pataje l bay yon zanmi w. Ou konprann sa m vle di w la wi? Se konsa l ap bon. L ap jwe yon pwogram, pa gen pwoblèm. Ou te mèt ou pa renmen l non, ale sipòte l. Se konsa w ap ankouraje jèn nan. Nou tout ann Ayiti, nou pa bezwen ale nan lòt peyi. Bon, mwen sa m vle di w, ou pa bezwen ale nan lòt peyi pou panse lè sa w pral avanse. Mwen, e sèl konsèy sa m te kapab ba moun. E ou menm? Alèz, jan sa w di a, m alèz. Ya, e sa l ye menm. Ase ki ba jèn yo, ba jèn yo popilarite yo. A e di w konprann, ba jèn yo, epi nou bezwen sekirite nan peyi a. Ou konprann, sekirite pou jèn yo sikile menm. Ya. Epi an G, frè, ou fin pale, plèk.